Imaj sa a w ap gade la a, se foto anndan syèl la. E sesi, se kote Bondye ye a menm. Woy! Padon! Se bouch mwen k chape. Antouka, ou ka reyalize se tèlman sa parèt twò bèl ki fè m manke di se nan syèl la. Alò, mwen panse syèl la, li pi bèl ke sa. Nòmalman, imaj sa w ap gade la a, se imaj yon vil oubyen yon il. Se youn nan pi bèl il di mond, pou m pa di pi bèl la. Li rele Santorini oubyen w ka di Tela. Il sa a apatyen ak peyi Lagrès, nan mitan lanmè Eje, nan zòn sid kapital la ki se Atèn. Se youn nan il ki pi bèl e ki pi rich di mond. Donk, pa vrèman gen moun pòv k ap viv ladan l, paske li se espas ki te vrèman abandone. Il sa a, yo sinome l kòm sant vòlkanik. Aprè yon gwo vòlkan te fin ravaje il la, ki nan epòk lan te deja pa t gen anpil moun ladan l. Ebyen, yo te arive abandone vil sa nèt. Menm Leta te fèmen je l sou ti pati tè sa. Ebyen, yon bann nèg a kòb te deside repare e envesti nan espas la pou yo te kapab fè l vin youn nan espas kote moun kapab rele l paradi de la Grèce. Donk, mesye yo limite l ak malere, paske mesye yo chwazi l kòm il boujwa nan peyi Lagrès, avèk anpil bèl konstriksyon e enfrastrikti. Sa ki pi bèl e biza nan istwa vil sa, se ke pye moun yo pa jwenn ak tè. Paske yo itilize yon seri de kapèt ki non sèlman pa kenbe dlo e ki pa kenbe pousyè tou. Jis pou evite vil la sal, e se yon vil nan mond lan ki gen zewo vòlè jiska 2022. Pou yon moun ou vizite vil sa, menm si w se Grès, fòk ou fè yon rezèvasyon, ni pou jou a, ni pou kantite lè a, ni pou moun k ap mache avèk ou. E sesi, fòk ou ka bay prèv de kantite kòb ou gen sou kont kredi w. Depann de kantite jou oubyen kantite lè w ap fè nan Santorini. Nou ka wè ki kantite bèl vil sa bèl e ki kantite efò ki fèt pou l vin sa l ye jodi a. Anpil lòt peyi reve gen yon il konsa lakay yo, kote pou yo toujou ap pran kòm referans. De peyi tankou Almay, Lafrans, Bèljik, Lèzetazini, Angletè ak Island ki reve wè yo gen yon il osi bèl konsa lakay yo. Men, malerezman, sa poko ka fèt. E ou menm k ap gade videyo sa a, ou pa ta renmen wè Ayiti gen youn konsa? Ebyen, bay avi pa w la nan yon kòmantè, epi pataje l. Èske w te konn sa? Youn nan mwayen ki posib ou ka ede m pi fasil se lòske ou pataje videyo sa a, ou kòmante di m kisa w panse de videyo a, epi ou bon m on ti like. E m ap di w tou, pa bliye ou menm ki genyen biznis ou, l ap make pa sur place, pa ka gen pwogrè ki fèt. Tande non, ou pa konn Black Sans Filtè? Tyeke l non, l ap ba w sa byen wi. E wè w ap wè kòman biznis ou an pral vole. N ap kwaze nan yon lòt videyo ki pi bèl. Nou p ap rete. Ok, babay!